Jan nou wè l la, ta sanble si Jezimèn pa t nan lavi Tavio, ebyen Angela ansanm avèk Tavio t ap gentan kite deja. Paske nou kapab wè Tavio manke matirite. Deborah ap manipile Tavio. Deborah ap jwe Tavio tankou s on ti jwèt a pil. Tout sa l met nan tèt Tavio, Tavio kwè. Tout sa l di Tavio, Tavio kwè. Tavio pa met nan tèt li ke Deborah tout sa l ap fè a, se pou l kapab rann Angela malerèz, epi li menm, pou Tavio kapab kite ansanm avèk Angela, epi li pou l kapab jwenn chans pou l kapab avèk Tavio. E Tavio pa ka admèt ke Deborah se manti l ap fè, ke Deborah se vle l vle pou Tavio kapab renmen avè l, pou l kapab kite avèk Angela. Epi Jezimèn gentan sou men l, paske depi menm lè Jezimèn t al lakay Angela, li te deja wè Deborah gen yon bagay l ap kache. Li te deja wè Deborah pa yon bon moun, Deborah gon ti jwèt l ap jwe nan mitan relasyon sa. Jwèt Deborah ap jwe a, se pou l kapab kraze relasyon an. Lè l vin tande moun yo pral marye, ebyen se lè sa Deborah voye pye. Se lè sa Deborah anraje. Pou Deborah gen kè li fè aksyon sa a, humm. Ebyen, nou kapab wè Tavio pa jwe. Tavio pase Junior yon souflèt. E Tavio pral mache sou Junior. Ak tout rezon. Pou pa konnen yon moun epi pou chwazi fè l yon bagay konsa, ebyen Tavio pral fè l peye frekansite sa. Baton miche pral pran nan men Tavio la, humm, l ap mande Bondye sa l fè l ap peye. E nou kwè toutan Tavio pa bat li pou l pale kiyès ki te voye l fè plan sa, Tavio p ap kite l. Paske nou wè jan Tavio fache la, li pa vini pou bon. Sèl Jezi menm k ap ka sove Junior anba men Tavio. Paske premye fwa nou wè Tavio fache nan eta sa. Humm. Tavio fache, imajine w si te ou menm, moun ou renmen ou pral marye ansanm avè l la, epi yon vakabon vini pou l manke fè w separe ak madanm ou, kisa w t ap fè l menm? Nou deja konnen la a, humm, Sekrè Deborah pral pran lari. Sekrè Deborah pap pa pran lari menm kounye a Angela pral dekouvri vrè vizaj Deborah. Angela pral dekouvri l paske sa aksyon sa Deborah sot fè la. Deborah depase limit li. Deborah depase limit li pou pwòp kouzin ou pa vle wèl nan eta sa pou fè plan pou kate relasyon l epi l vin kriye bay Junior li di ke Se relasyon pa bon pou Angela, se soufri mennaj Angela fèl soufri poutan manti tout sa yo se plan pal pou li kraze relasyon poul pran nèg la. Kilè Deborah te bon moun konsa jiskaske l te vle byen pou Angela pou lal fè plan poul kraze relasyon kont poul rann Angela kontan humm poul sa vle di l vle wè bonè Angela poutan se pa vre ditou se afè pal lap regle ebyen kounya Se lè Deborah k rive pou yo retire mas sa ki nan figi l la. E pa gen anyen k ap anpeche yo wè ki moun Deborah ye. E nou gentan santi, humm, bagay yo pral vrèman konplike pou Deborah. Bagay yo pral vrèman konplike paske Jezimèn, kote nou wè Jezimèn kanpe la, li kanpe dandan. Jezimèn di konsa maryaj sa a se pou l fèt paske moun sa yo twò bon moun e yo rive twò lwen pou kounye a pou se Deborah ki vle kraze maryaj la. Jezimèn di kote granmoun ye pa gen dezòd. Jezimèn kanpe an kwa di fò maryaj sa fèt e nou dakò avèk Jezimèn 100 pou 100 paske Jezimèn ap met lòd nan dezòd. Humm. Jezimèn te vini la nan kay sa a pou yon misyon byen detèmine paske si se pat Jezimèn kounye a nou pa konn kote relasyon sa a te kapab rive paske Deborah vini se pou l kraze relasyon sa a. Humm. E de tout fason Deborah mèt fè sa l vle relasyon sa a pap kraze. De jou an jou nou wè Deborah ap mete divizyon nan mitan moun yo, epi lè moun yo rekonsilye nou wè lanmou toujou bèl, lanmou toujou ap manifeste. Deborah la se pou l divize moun yo, men nou deja konnen plan Deborah vrèman li pap mache, menm si lè l fè plan yo nou toujou wè Plan yo ap mache trè byen, men li vin rive yon moman ke plan l yo febli. Sa vle di, Deborah p ap pyafe pou tout tan, menm si nou wè l kòmanse ap pyafe, yon lòt ti kadè, yo vin, Deborah, plan yo fè a vin pa vo anyen. Paske se yon, e moun sa yo gon lanmou ki vrèman fò nan mitan yo. Sa vle di, ti plan sa yo Deborah fè a pa ka kraze relasyon moun yo. De jou an jou moun yo ap pi solid. Humm. Ebyen, lè Tavio vin dekouvri ke se An e e ke se Deborah kap fè tout bagay sa yo. Humm. Deborah pral nan cho, se kounya Tavio pap vle wè Deborah, se kounya pral gen koze, paske Angela pral konnen verite a, nou kapab wè Tavio pral konnen se Deborah ki tap fè tout bagay sa yo, ebyen kounya la, Si Junior toujou rete nan relasyon sa, si Junior toujou renmen Deborah, nap pran Junior pou pi gwo mawozo, nou te toujou ap di Junior mawozo, se kounye a la nou pral wè kote Junior mawozo, si nou wè Junior ta toujou renmen Deborah toujou. Si nou wè Junior ta toujou ap fè sakrifis pou Deborah, konnen Junior vrè vrèman mawozo, se yon gwo mawozo li ye, paske Nou ka wè Deborah toujou ap manipile l, Deborah toujou gon misyon l ap ba l fè, Deborah toujou ap jwe nan may li pou l fè pou l fè vye tenten l yo, e li toujou dakò ak Deborah, men sèt fwa si li lè Junior vin pran ke lè l vin konnen se manti Deborah t ap ba li ke kouzin li an pa pa tap pase mizè vrèman se nèg la l bezwen pran m kwè kounye a fò Junior fè pye l atè fò l di Deborah non m pap kite w manipile m ankò non m pap fè misyon pou w ankò men nou konnen l tèlman renmen Deborah depi Deborah pase nan tèt li l ap dous li tèlman renmen Deborah depi Deborah kòmanse fè je l byen chèch pou l ap kriye l ap kòmanse vrèman dous epi se la Nou pral wè ke Junior pa moun. Nap swiv Junior byen pou nou wè eske lèl vin dekouvri se manti Deborah tap ba li, se nèg kouzin nan li te bezwen pran, eske Junior ap toujou padone Deborah? Eske lap toujou goumen pou Deborah toujou? Eske lap toujou vle pou Deborah renmen ansanm avèl toujou? Se la a nap gade pou nou wè vrèman vre kiyès Junior ye. Map diw mèsi dèske w te rive jiska la fen. Nap tann ou nan yon lòt video. A la prochèn.